Mwen menm ki te gen chans, premyèman, pou m fè tou peyi m e pou m vizite dyaspora enpe patou, epi vin alatèt peyi a, m kwè ke m idantifye pwoblèm yo. Donk, jodi a, m ap di moun ki vle fè bon bagay yo, e mèsi pou peyi Dayiti, paske se youn nan pwoblèm peyi a gen, li manke moun. Bon, premyèman, opinyon moun, se afè pa yo. Chak moun gen dwa a opinyon yo. Menm lè yo te vote m kòm prezidan, gen moun ki te pou mwen, gen moun ki te kont mwen. Lè m te atis, gen moun ki te pou Micky, gen moun ki te pou T-Vice. Donk, ke gen moun ki pa kontan ou gen moun ki pa dakò, sa fait partie du quotidien. Nan afè ke prezidan an ranvwaye kanaval la, m byen tande, m te kwè ke prezidan an te ranvwaye kanaval nasyonal la, ki te gen pou fèt Gonayiv, paske meri Gonayiv te di ke yo pa t nan kanaval. Men, minis Lapin te byen di ke meri oubyen depatman ki enterese a fè kanaval, ke y ap sipòte yo. Donk, nan antretyen ke m te genyen avèk de fonksyonè isi a, yo te mete yo dakò pou ke Sweet Micky antre Okay vin jwe. Donk mwen menm, s on atis ke m ye. M viv de sa. M fè sa pandan 30 an, tout moun konn kiyès mwen ye. Kanaval se moman pa m. Donk se avèk plezi, avèk, dayè m kontan ke se mwen menm. E nan kesyon Landy, sitou mwen menm, tankou se sitou mwen menm ki pa vle vin la. M twouve kesyon an menm yon ti jan trè enpètinan. Ki sitwayen ayisyen ki gon kote li pa ka rive? Deja nan diferans ke nou panse ke nou gen ant nou menm ak dyaspora, m toujou ap di ke li pa dwe konsa. Yon dyaspora se yon Ayisyen ki te la, ki pa ka jwenn lavi la, k al chèche lavi yon lòt kote. Ki diferans ki gen ant moun ki gen po wouj ak moun ki gen po nwa? E nan tèt nou l ye. Tout se pitit peyi a. Ou ka sezi wè sa k nwa a pa itil peyi a anyen, epi sa k gen po wouj la gen dwa ap travay, ap bay moun travay, ap envesti. Pa gen afè. Se paske nou se de konplekse oubyen ankò nou bay de ti bagay enpòtans ki fè n ap pale de dosye sa yo. Moun anwo, moun anba, de sitou Mateli pa ka vin Okay la. Kiyès ki di Mateli pa ka vin Okay la? Ann avanse. Ok. Prezidan Martelly, m ka di gon avalanch de reyaksyon ki fèt apre anons Le Nouvelliste fè le 27 lan, kote la yo anonse ke kanaval ap fèt Okay. Genyen senatè Jean Marie Junior Salomon ki mete Sweet Micky, djaz la, ki gen chantè Michel Joseph Martelly an defi pou vin Okay. Gen ansyen majistra komin Okay lan, Pierre Yvon Chéry ki toujou ki fè menm liy lan. Kisa w ka reponn? Bon. Nan lavi, chak moun fè sa yo konn fè. M konn jwe mizik, m ap jwe mizik. M konn bay love, m ap kontinye bay love. Senatè Salomon konn bay defi, li bay defi. Senatè, majistra Chéry konn bay defi, konn bay pinga, li bay pinga. Mwen menm sa m konn fè a m fè li, sa vle di si w panse m leve defi a, oubyen m pral leve l, sa se konsa w wè l. Men mwen menm m vin fè sa m konn fè a. M vin bay love. Moun sa yo ka pa renmen m, m pa menm konnen yo menm. Sa vle di si yo parèt sou mwen, w ka sezi wè sa kola pou m ba yo. Yo menm yo ka rayi m. Yo menm yo ka pa renmen m. Yo menm yo ka voye tiye moun nan bann nan. Yo menm yo ka fè voye wòch. Nou menm n ap met anbyans. Si pou n di ti betiz, n ap di ti betiz. N ap fè moun ri. N ap fè moun fete. Yo ka fè moun pè. Men m ba w garanti, yon bagay yo pa ka fè, se mache sou Michel Martelly, ba l yon souflèt, m ap fout yo 18 souflèt. Donk, yo ka pale, yo ka voye tiye moun, yo ka fè voye wòch, yo ka bay pinga. Mwen menm, m ap kontinye vin la a, m ap toujou vin Okay, m ap bay love. Si avèk fondasyon an nou ka ede dè pwojè, n ap ede dè pwojè. Si Sweet Micky a ekip li ka ede yon zòn, n ap ede yon zòn. Si n ka ede yon moun, n ap ede yon moun. Se sa n te toujou konn fè. Si n ka ede yon militan, n ap ede yon militan. Si n ka fè yon malere kado yon moto, n ap fè l kado yon moto. Chak moun fè sa yo konn fè. Nèg sa yo konn fè moun pè, yo konn kraze, yo konn brize. So se nòmal, m pa wè kisa ki anòmal nan reyaksyon nèg yo. Sa nèg yo fè a se yon bagay nòmal, e sa yo konn fè. Se pou te di m, Apre nèg sa yo fin fè tèl bagay nan peyi a kòm eksplwa, apre senatè Salomon fin vote yon gran lwa oubyen l fè yon gwo bagay, ki jan m fè pa tande l? Ou pa gen anyen pou w di sou senatè Salomon. Ke l bay Martelly defi. Kisa l fè? Nou pa gen pwoblèm, ann avanse. Fò m di w ke premyèman se atis sa ki la. Prezidan li menm, ansyen prezidan, m panse ke kanaval ou pa, sitiyasyon an li p ap chanje apati de kanaval. M te prezidan, pou mwen menm, eskize m, apa de pwojè sosyo ke m t ap met sou pye, apre de pwojè pou le devlopman dirab ke m t ap met sou pye, si m te kapab, m t ap fè plis kanaval. Paske kanaval la, se yon opòtinite pou atire touris ann Ayiti. Kanaval la, se yon opòtinite pou redistribisyon byen. Gen anpil ti machann, yo pa janm vann tankou jan yo vann nan kanaval. Bòs ebenis ap fè stann. Konpayi konstriksyon ap travay. Moun nan lari ap achte fresko, biznis ap mache. Moun ap vann kola, biznis ap mache. Donk, fè kanaval la se yon plis li ye. M pral ba w egzanp. Gen anpil moun k ap sot Pòtoprens k ap vin Okay. Sa vle di kisa? Y ap vin depanse lajan Okay. Mwen menm ki la m ap depanse lajan Okay. Gon pakèt bòs k ap travay la. Gon pakèt machann ki pral vann. Ti vini m vini la. Donk kijan pou esplike m le côté néfaste du carnaval? Kounye a ou ka di m pa danse? Moun pa dwe danse nan mizè yo? M wè moun ap antere moun, yo danse nan kilti nou. Antèman ap fèt, moun ap danse nan kilti nou. M wè antèman ap fèt, nan veye lavèy, moun ap bwè alkòl. Moun ap bwè alkòl, moun ap fete. Nan kilti nou. La détente, se yon bagay ke yo enpoze moun nan yon sosyete. La détente. Moun ki pa manje depi 3 jou a, sa w pito ba li? 3 jou pou l chita lakay li, pa manje toujou oubyen ba l yon bann rara pou l al woule kò l, pou l bliye pandan yon moman pou l pa fou, sa w pito ba li? Se yon kesyon de chwa. Sou sitiyasyon, sou konjonkti an, m panse ke se pa yon konjonkti ki rive pa aza. Gon ekip k ap travay pou kreye konjonkti sa a, pou ke pèp la ka leve, pou jete Jovenel Moïse, e pou bare sa yo panse k ap vini. Donk se yon konjonkti ke menm nèg sa yo ki di m pa vle fè kanaval la, se yo ki kreye l. Se yo ki kreye konjonkti a. Goud la k ap monte a, se nèg sa yo ki fè l monte. Ou panse ke lè yo di w American Airlines sispann vòl li, Air Canada sispann vòl li, Air Transat sispann vòl li, ou panse ke se Prezidan Jovenel Moïse ki fè ke Air Canada sispann vòl li? Oubyen ou panse ke se sa opozisyon an fè nan lari a, kraze brize, mete moun nan lari epi w pa rive a anyen, okenn solisyon, ki fè dola a monte, ki fè ke avyon yo pa antre ankò, ki fè ke touris p ap vini ankò? Se Prezidan Jovenel Moïse ki fè sa? Oubyen se sa nèg yo ap fè nan peyi a ki fè sa? M poze nou yon kesyon, m konnen nou la pou poze m kesyon, men m voye n al reflechi. Èske se prezidan Jovenel Moïse ki fè Air Canada kanpe, ki fè Air Transat kanpe, ki fè Decameron ap fèmen, ki fè American Airlines kanpe yon vòl? Èske se prezidan Jovenel Moïse ki fè goud la monte? Oubyen ankò se yon sektè ki gen dola a ki kenbe dola a? Oubyen ankò èske se pa rapò a sektè prive a k ap annik pran, envesti aletranje, voye kòb li ale pa rapò a ensekirite ki gen isit? Donk èske se Jovenel Moïse ki mete ensekirite a? Donk mwen menm, m pa li konjonkti an jan nou li l la. E se sa k fè mwen menm, menm si pa gen yon lòt djaz ki soti, sa pa deranje m pou m soti. M rele Michel Martelly, m gen fason de panse m, mwen se yon modèl moun, mwen gen jan ke m li bagay yo. Sa moun di, si m pa wè sa w di a se sa, ou p ap fè m kwè se sa. Menm ak kout baton, menm nan eseye fè m pè. Nou pa pè, nou pa vin leve defi, nou vin fè sa nou konn fè, sa nou te toujou konn fè. Pour le bien-être des autres, pour le plaisir des autres, pour leur détente. Se pou sa nou la.